Manji, byenvini back nan Timon pou yon nouvo videyo jodi a. Tankou nou ka wè l nan tit la epi minyati a deja di nou ki videyo mwen pral pale. Ekskize m si gen bri kote mwen ye a paske mwen pa lakay mwen. Men m te di fò m grave videyo sa pou nou jodi a paske bagay sa fè twòp pale anpil. Tankou nou konnen deja ke bagay Christie avèk Fednaelle sa fè anpil pale deja sou entènèt la, ebyen atis yo yo menm aktè yo mete tèt ansanm pou yo fè yo re byen. M pral kite nou wè kijan nou ka abòne avèk chanèl la epi m ap retounen pou videyo a. Avan tou, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne chanèl la e tout moun ki pral fè sa tou. Si se videyo sa ki mennen w sou chanèl la, pa ale san w pa abòne. N ap vrèman rekonesan, n ap toujou di w mèsi pou sa. Pou moun ki pa konn zen m ap pale de li a la, ebyen al gade sou chanèl la, gen plizyè videyo deja ki pale de sa. Ebyen n ap ka wè kijan bagay sa li menm l ap dewoule. Nou konnen ke tout moun t ap pale di Christie trèt Fedna e Christie li menm chak jou t ap voye pwen sou kont Instagram li an. Ebyen mezanmi guys, gon lòt bagay ki fenk tonbe la, m ap kite nou wè kijan nou ka abòne a chanèl la, m ap retounen. Jan n ap gade a la mezanmi se Max Image ki se mari Widiana ki te fè pòs sa, ki te fè pòs sa sou Instagram jodi an. Ebyen m ap li pou nou epi n ap rantre nan videyo a touswit aprè. Hey guys kòman nou ye? Jodi an mwen te santi twòp atò pou jan de bagay sa yo k ap pase nan mond sinema. Ann repost foto sa ansanm avè m pandan n ap di sinema pa mande sa. Foto l ap pale a se foto nou wè m kòmanse videyo a avè l la, foto Fednaelle avèk Christie an. Epi tag aktris Christie et François Fednaelle nan pòs lan pou mwen please. Lovemy Vertus ak Farinay Production fè l sou WhatsApp lan, mwen wè s on bèl ide mwen chwazi fè l sou IG an. Mèsi se aktè pa nou an Max Image. M ap pwofite voye yon bèl bizou pou Widiana Bourdeau my wife. Moun sa yo mezanmi se pa de renmen yo pa renmen. Se jan n ap gade a la se pòs sa ke yo te fè. Mezanmi tèlman gen kòmantè anba ti tèt pòs sa s on zen. Moun yo di, Fednaelle sanble pi dou pase Christie, Fednaelle vle rekonsilye avèk Christie men Christie li menm li pa vle. E jan nou ka wè la vre guys sanble Christie li menm pa vle vre. Epi tou avèk ki kè m panse Fednaelle pral refè Christie konfyans lè bagay Strong nan te pase a, pa bliye Christie te pran devan li t ap defann Fednaelle, tout moun te twouve sa s on bèl jès paske se te zanmi yo te ye. Ebyen aprè sa fin pase a, kote Fednaelle jwenn li voye voice li bay Jenny Queen bagay la te melanje. Ann rantre nan kòmantè yo san n pa pèdi tan. Gen yon moun ki di bon bagay ou fè la wi, bagay sa fè m al lopital tèlman sa fè m mal. Ou se premye aktè mwen wè ki di sètase se pou rekonsilyasyon fèt. Ok. Dezyèm moun sa te di Christie te twò pre Fedna twòp li ka alèz avè l ankò si se zanmi yon si w zanmi yon moun ou dwe rete silans. Twazyèm moun sa di tout jounen Christie ap fè pòs menm sou afè Fed ede Widiana rive a 300 li fè yon vye pòs di di Christie mete dlo nan diven l konnen lè l te byen a yon moun ok mwen menm m twouve moun sa yo vrèman byen pale paske si vrèman ou te byen avèk yon moun gen bagay ki pase antre nou menm si nou ta vin pa zanmi ankò gen bagay ou pa dwe fè si tout bon Fednaelle li menm li di wi li jwenn Christie voye mesaj li bay Jenny Queen avèk Strong ebyen bagay sa li pa a felisite ditou e Fednaelle te dil tout moun te wè sou paj Fednaelle la li te di sa ann pase nan lòt kòmantè se pa sèlman sa nou gen poun pale m sonje lè ou tap plede fè yon ti videyo sou Fed ak Lion wap veye yo nan tounaj Christie te manke manjew li te menm sèmante mwen te byen renmen tèt ansanm sa. Mwen pat vle diskisyon nan team nan. Men m poko fin kwè map swiv toujou. Mèsi pou ti foto a ou lage a konpa love you. Moun sa fè kòmantè sa anba yon pòs kote konpa te lage Christie avèk Fednaelle tou li te di konsa li konnen li pral pran baton. Dezyèm moun sa te di malgre li fè malgre li trèt Fedou mwen toujou ap gadel men li tèlman fè makak mwen pa ret sou li moun sa ap pale de Christie. Men se vre timoun nou pa sonje te gen yon videyo vre kote Chris kote konpa tap fè yon videyo Fednaelle avèk Lion Christie tap di pa rantre nan relasyon moun yo li te pran pòz serye li te sesi li te sela men èske se vre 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 si bagay sa pat sot nan bouch Fednaelle mwen menm bagay sa tap stil toujou rete yon mistè mwen paske mwen pa tap kwè ke Christie li menm trèt Fednaelle vre. An nou pase nan katriyèm moun sa ki di tout jounen Christie ap fè vye pòs menm sou afè Fednaelle ki ede Widiana rive a 100 mil la li fè yon vye pòs di Christie mete dlo nan diven ok moun sa ankò di se pou Christie manyè pozel tou menm si Fedna te antò men li pa poze menm. li vin sal kòl sou rezo yo. Antouka, sa nap fè an bèl. Ok. Moun sa menm di konsa tout jounen Christie ap sal kòl. Mezanmi fanatik yo pa nan jwèt. An nou pase nan lòt kòmantè guys. Avan tou map di nou mèsi paske nou abone chanèl la. Map toujou di nou mèsi paske nou se kè mwen e byenvini nan Team Angie ou menm ki rive la nan videyo a. Yon gwo bizou pou ou. Men guys, èske nou panse, anvan nou pase nan lòt kòmantè, èske nou panse ke Christie li menm ap retounen zanmi, Fednaelle ap retounen zanmi Christie ankò? Di m sa nou panse nan espas kòmantè a. Ann pase nan kòmantè sa. Konpa pale avèk Christie pou l kite zen non. Manzè ap fè anpil moun pa gade feyton ayisyen ankò. Mwen sonje menm fanatik sa yo ki tap di Christie se yon bon zanmi, yo renmen Christie paske lap defann Fed e li kanpe avèk yon bagay jis paske nou pa nan sen medam yo, nou la nap voye monte san nou pa konnen sak pase a. Nou pa ka ap jije yon sèl moun, nou pa poze menm non oh oh. Nou la nap voye monte Max ak chèche lapè nou menm nap mete gaz. Sa son fanatik ki te dil. Se paske fanatik yo tap di oh Fedna pa dwe zanmi avèk Christie ankò, li pa dwe sesi, li pa dwe sela, paske Christie te fèl twòp, li te fè Christie twòp konfyans, li pa dwe zanmi. Mezanmi m di nou ankò, eksizem pou bri a mwen pa lakay mwen. Gon moun ankò ki di se ak Christie pou nou pale plis, metel chita, pale avèl se li kap bat kòl depi kèk tan map swiv li. Se vre, ou pa janm wè Fednaelle ap poste bagay sa. Mwen m konnen nou ka jourem wi, nou mèt jourem, Paske se verite nap pale sou chanèl la, se analiz nap bay, nou paka bay manti. Fednaelle pa janm fon pòs poul pale de sak pase a. Christie menm chak jou lap voye pwen, chak jou lap voye monte. Eskel nòmal mezanmi? Eske nou wè Christie li menm li prè poul ta rekonsilye avèk Fednaelle? Eske Fednaelle li menm tou li prè poul ta padone Christie pou sak pase a? Ok, dim. Paske se nou menm ki pou pale avèm. Dim kisa nou panse, ok. Dim èske nou vle tou pou Fednaelle li menm retounen zanmi avèk Christie. Max Image t ale menm pi lwen paske nou sonje ke Milova avèk Widiana pa byen, li te poste foto sa nap gade nan ekran la, m pral di nou kisa l te di nan pòs lan, ok. Gen yon fanatik ki te di, li tap bon vre wi men pa bliye pèsonalitew ou pa kite moun jwe ak sa. Tout fwa Christie t konnen l te bezwen Fedna kòm zanmi e pa konsa li tap fè bagay yo. Yo te gen kont Okenn moun pat konnen. Wi esansyèl la se pa tag yo a se nou menm nan staff la ki pou met Christie chita poun pale avèl poul dil pozel ak bagay pwenl lan. Al repost foto sa pa sezi wè Christie ap di e flate yap flatel lap vin pran pòz pi siperyè li. Evre wi timoun Christie yo toujou ap relel zuzu Christie fin panse son moun zuzu li ye vre wi. Gentan fè deklarasyonl deja li pap janm nan pale ak Fedna ankò e pou nou fèl rekonsilye avèl se met Christie blamel bal pawòl ki pou antre nan santimanl paskel zenyèz twòp e li ki fè zen sa ap pwolonje toujou hey humm se vre wi timoun Fedna pa janm pale de sa avrèdi amwenske nan kòmantè yon moun te pale epi Fedna te di pale sal konnen moun nan te di Christie pa tap trèt li vre epi Fedna te reponn moun nan nan kòmantè nou sonje m te fè yon video ki pale de sa deja Fedna te reponn moun nan, men Fedna li menm li pa janm fè yon pòs poul eksplike kisa k pase ant Christie a ni pou voye pwen, ni pou voye pwen sou Christie, oubyen ni pou fè yon lòt bagay. Timoun, m kite nou la ok, m kite nou la, tchaw tchaw map tounen avèk yon lòt video pou nou.